DNS Production, pitit Bondye antouka. Ala bagay gou. Mezanmi! M pran mimoz, m pran mi. Oh, bagay sa dwòl vre mesye. Yo vin avè l, san rann kont, se mwen ki tonbe sou li anvan. Èske m pran mimoz? Kèt! M jwenn li jodi a. M jwenn li yè. M jwenn li yè. Epi tou jodi a ankò. Depi m jwenn li. Depi m jwenn li yo, chak jou m jwenn mimoz m ap kraze l nan. Men sa k dènye bi a chèf la. M konnen depi afè m nan pòch mwen la, fann m ap fann. Monchè, èske w bagay m sipoze gaye? Paske gen anpil moun ki poko konnen nan zòn nan. M sipoze gaye l. Sa m ta fè la? Se m al bay nouvèl la tande. Ay, Dona! Ay, yo banm pwoblèm nan. Sa k gen la? Anfòm. Avan nan zòn nan. Bon nouvèl. Sa w te konn di depi a e pa li ankò. Kenbe mimoz yè. Kraze m kraze mimoz. Ki mimoz? M di w mwen sa m fè mimoz. M kenbe l kraze. E nouvèl la m ap mache kay la wi. Kisa? Kenbe mimoz. Mwen menm, gon lè m rive. Gon lè m rive. Tout yo tèlman fè m mal. M pa rete nou e nouvèl la m pa bay. M pa bay nouvèl la. Dakò, dakò. Bébé, hey, comment tu vas, man? Ça va. Oh, je vois pas, non, ces jours-là. Non, je suis occupée. Ah, je te dit. Tu connais Mimoz? Oui. Ah, je kenbe mimoz, je dévoré mimoz. Ah bon, t'as dévoré mimoz? Je kraze mimoz. T'as kraze mimoz. Tu connais, hein? Oui. Ah, hier soir, je kenbe mimoz, je dévoré mimoz. Ce matin-là, aujourd'hui, je kenbe mimoz, je dévoré mimoz. Ah, je sais bon. Tu connais mimoz? Oui. Gaye la nouvelle dans toute la zone. D'accord. Pour moi, je dévoré mimoz. Ok, je suis pas allé loin là, mais dévoré mimoz. Ok. Je dévoré mimoz. Deni piman kraze l li manje l. M al lage sa nan baz cheri, bon m poze m la. Eh, ma chérie, vin pale w, vin pale w bebe. Eh, jou pitit, yon ti tèt zen tonbe nan zòn nan la. M pa konn nan zen non depi sèl, m pa konn nan zen non. Sa k pase? Oh, pitit poze w. Sa pa gen afè zen ladan. Yon ti tèt pawòl mwen tande nan zòn nan la pitit, yon ti dam ki ap pran sent li, sent li, Ki ti dam sa? Si pase l pa gen. Mwen tande Deni kraze l. Ki ti dam sa? Ah, se pa lesansyèl pitit mwen de maten, midi, swa, Deni pi mwen kraze l, li Ki Deni pi sa? Ki Deni pi? Yon ti jenn gason tou tou piti nan zòn nan, wi pitit. Anben, demwazèl sa pa konn pale tèt li. Pitit, mwen tande Mimoz li rele. Tande yon Mimoz, li gen mari wi. Tèt chaje. Ale. Dakò. Hey, kote demwazèl sa jwenn a pawòl sa? Mimoz. M poko kwè si se mwen. Ki Denipi sa? Kòm gen plizyè mimoz nan zòn nan, m poko fò m konn pawòl la byen. Mimoz. Kisa? Mimoz la. Denipi a manje mimoz. Kò Kòman, kòman, ki, kòman? Ben, madanm lan, madanm lan. Enhen, ki rele Mimoz? Wi. Enhen. Li manje l. Oh, oh. Denipi manje Mimoz. Kòman Denipi manje Wi, li kouche avè l. Mimoz al kouche a Denipi? Wi, on ti madanm. Mèsi, mèsi. Ok, orevwa. Sanble e tout bon. De ki Mimoz Denipi ap? Eh, genlè e mwen menm y ap pale a. Paske m kwaze yon ti dam anba a, li di m wi, Denipi manje Mimoz. M vin kwaze avèk youn la, fè m rekonèt mwen Denipi manje Mimoz. Sa, fò m al di mari m sa. Zanmi, jan ti dam sa pran pòz li nan zòn nan, se li menm ki pi fidèl nan zòn nan. Denipi kraze l, li manje l maten, li manje l aprèmidi, wi monchè. Epi l pran pòz, li pa ka menm kason ze, poutan a souf li l kason vre. Dona. Wi pitit. Ça va? Mwen gen news pou ou. Chita pitit, chita pitit. Mwen tande Mimoz, Denipi kraze l nan zòn nan pitit. Li kraze l pitit. Wi. Hey, jan ti fi sa konn ap pran pòz li nan zòn nan. Wi, m tande sa. Jan l konn ap pran pòz li nan zòn sa. Wi. Ah wi monchè. Swadizan li fè yon dlo dousman, mefye dlo dousman. Ti fi a trè janti, l poze nan zòn nan. Ben wi, se sa yo di m, se sa yo di m. Wi monchè, l poze, l trè janti. E poutan dèyè. Anben se sa, li gen pa anba pye l. Wi. Wi pitit. Keyou, sa k ap fèt la baz? Ey, m pa wè w menm non. Ey, pou di w ou pa konn nouvèl la. Non, m pa konn nouvèl la. M kenbe Mimoz, m kraze Mimoz. Sa? Pran Mimoz. M pa wè nan je l. Yo, sa w di la? M pa bon. Tankou ou menm, M pa bon. Ou menm. Gade, gaye nouvèl la mwen, m kraze Mimoz. Di moun yo m kraze Mimoz. Ebyen ok, m ap di sa, men antouka, Mimoz trè salòp. Mimoz, ah! Wi, anpil. Gaye nouvèl la mwen. Sa w gen la? Ki pa Denipi? Ki Denipi sa? L ap pede mache di konsa, oh, li kouche. Li kouche Mimoz, li manje Mimoz. Li manje Mimoz? Wi. Ki Mimoz pa m nan? Wi, m pa konnen. Enben, enben, atann, atann. Non, atann, non. E, ann ale, mete w mache devan pou m montre m kiyès ki Denipi a. Ann ale. Mwen, atansyon, nan la, m pral lage nou lòt bagay. Mache, montre m kiyès ki Denipi a. Mwen fè, misye se frekan. Mwen menm, nèg pa fè madanm mwen, non, mwen. Se misye? Se kisa? Kisa misye manje w? Kiyès ki manje a? Manje Mimoz. Ki jan w fè manje Mimoz? Ki Mimoz ou manje a? Manje Mimoz. Mimoz pa m nan manje a? Depi lajan m nan men m. Atann, lajan w manje Mimoz? Wi, manje Mimoz. Tout moun ap pawouche di misye manje Mimoz. Ki Mimoz? Ki Mimoz ou manje a? Epi, men mezanmi, depi lajan m nan men m, menm ou menm ou ka goute tou. Depi w wè lajan nan men w, ou pa bezwen pè pase. Ou pa bezwen pè pase. W ap manje Mimoz wi. Manje Mimoz. Awè, mwen konnen w pral twouve videyo sa funny, w ap ri, men poze tèt ou kesyon epi di wi sa se yon reyalite. Gen anpil, sitou nou menm Ayisyen, ki pa janm tann pye avèk tèt pawòl la. Nou pa janm renmen poze kesyon pou n di kòman tèl bagay fè tèl bagay ki fè l egal a rive tèl bagay. Nou jis ap tann nan bouch moun epi pou nou gaye nouvèl la toupatou. An bon kreyòl yo rele sa radyodyòl. Pandan Denipi ap mache di l manje mimoz, men l pa janm rankontre ak yon moun sou wout li ki ta pou mande l ki mimoz. Epi nouvèl la fin gaye nan zòn nan. Kote Dona ap fè tripotay, Veve ap fè tripotay, men yo pa janm konn ki mimoz, yo rankontre a mimoz men yo pa konnen. Denipi menm te ka menm mouri e pandansetan pou yon bagay li pa menm konnen. De mimoz l ap pale a, se pa t janm sa ditou sa yo te panse a. E li manke mouri kote Zazou rale manchèt sou li ke l ta pral koupe tèt li. A Bondye l te gentan gen yon ti mimoz nan pòch li pou l te ka defann li. An reyalite, mwen ta renmen lè yon moun di nou yon pawòl, avan nou mache di moun sa nou fè radyodyòl la, poze kesyon e m aprann konnen kisa w ap di. Nou se DNS Production, reyalite pou jenès la. Rele nou DNS Production, pitit Bondye antouka.